Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl paw la. Si w poko abòne, m panse se videyo sa ki rezon ki pral fè w abòne avèk chanèl la. Ou menm ki te deja la sou chanèl la tou, ki toujou sipòte m, ki toujou gad videyo yo, ki pataje, mwen di yon gran mèsi avèk nou chak. Mwen renmen nou anpil. Ok, jan nou deja wè sou tit lan, videyo a pale de Kira, mesye Kira. Nou konnen mwen menm, mwen pa vrèman renmen antre twò fon nan bagay moun, mwen pa vrèman renmen korije, pote koreksyon. Anfen, nou konnen kòman m ye, guys. Kòm dèfwa m konn fè videyo, m konn wè gen kèk moun ki fè kèk kòmantè k ap di, silvouplè, ki moun la ki gen nouvèl Kira pou mwen, bagay sa yo, gen moun ki tèlman wè yo pa t janm wè Kira, yo konn ap mande pou li. Ebyen, videyo jodi a, mwen vin fè nou konnen Kira tounen sou chanèl li. Si nou bezwen konn vrè rezon ki fè li kite avèk mesye Kira, al sou chanèl li. Byenke li pa bay rezon, paske li di rezon pèsonèl, men kanmenm, pliske nou te rekonèt relasyon an, li vin fè nou konnen yo kite. Alò, gen anpil moun ki pa kwè yo kite vrèman vre, men fason l pale, m rete kwè yo kite vrèman. Paske pou jan l ap di, pou si yon moun ta wè l nan lari avèk yon lòt moun, pou yo pa panse li a mesye a, oubyen pou mesye a tou, pou yo ta wè l avèk moun li, pou yo ta panse li ansanm avè l, bagay sa yo. E rezon sa li di tout moun lib. Se rezon sa ki fè li vin di nou, men byenke l p ap ka ba nou rezon an, menm ke l p ap ka ba nou rezon an, men li fè nou konnen yo pa ansanm ankò. Li rele l nan videyo l t ap fè a, jan ke m di nou, mwen p ap ka ba nou detay e m p ap ka ba nou prèv tou, paske mwen p ap mete videyo moun sou chanèl mwen. Ok, mwen ka jis pale, pliske sa k fè m fè yon ti pale, paske jan ke m di a, gen kèk moun ki konn ap fè kòmantè anba videyo m yo k ap mande lòt moun si yo pa gen nouvèl Kira. Sa ka rive wi, nou poko tonbe sou videyo l fè a, e sa k fè m fè ti videyo sa. Jan ke m di nou, nou pral sou chanèl li a, nou pral tande, videyo a vrèman long, gen anpil bagay nan videyo a, al tande videyo Kira pou nou kapab konfime. Alò, jiska prezan, gen moun la ki pa konfime si yo kite vrèman vre, men m panse ke pou moun ta granmoun, pou pran tout tan sa pou konvèsasyon mwen ap fè a mesye a, kòmsi se yon konvèsasyon de moun ki pa ansanm vrèman vre, men ki toujou alèz. Byenke gen moun lè l pa ansanm avè moun nan, yo pa alèz ankò, men sa pral depan de rezon ki fè yo kite a. Si len pa gen pwoblèm avèk rezon, yo ka toujou konsa. M panse si yo te ansanm, jan n pale a, m pa kwè l t ap pale konsa, pou l ap di wi yo pa ansanm, sesi, sela, pou l te yon prank. E li di li pou yon prank, aprè a ki figi pou l ta vin di se yon prank li ye. Pou jan l ap di a, bon, de tout fason, nou pa konnen, kòm li p ap pale sou sa ankò. Jan ke m di a, si w bezwen konn plis, al sou chanèl li a. Se te sa sèlman m te pot pou nou, n ap wè nan pwochen videyo. Bye!